Kòman nou ye? Bon, yo toujou di se sèl manman ki toujou fè pou pitit, men yo bliye si papa yo konn fè tou. Ebyen nan istwa sa, nou pral wè konbyen e ki kantite lanmou yon papa genyen pou pitit li yo ansanm avèk fanmi l. An nou swiv pou n wè. Wouh! Mezanmi. Cheri, pa tounen? Wi, ah. Gon solèy di deyò sa. Mezanmi. Oh! M seve kò a. Si m ta di w. Ouh! Mesye, m sot anba lanbouk la. Pa gen anyen pou ki rete. Ou wè vye bannann yo m pete anba? Ou sonje lè m t al anba anvo la? Bannann yo. Vòlè vòlè tout. Ankò? Tande, sèl ti sa m jwenn sèlman. Nan pase l nan bouch yo. Demen maten. A yon ti kafe. Ou te achte sik? Non, kote m jwenn lajan m achte sik? M pa wè sa m pral fè lan peyi sa non. Ouh, tande, m gon bagay serye. M tande k ap woule nan bouk la anba. Kisa k pi serye pou chache manje pou bay timoun yo manje? Oh, non, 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 serye, serye. Pa gen anyen k serye k pase nan bouk sa. Lavi a di, men, bagay m tande nan bouk la. Pa gen anyen k serye k pase nan. Bagay sa m tande nan bouk la, he, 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 men, men, fò m ba w ladan l kanmenm. Sa ye. Fò m ba w ladan l kanmenm. Sa ye, sa ye, sa ye. M pral di w nan, men pou w pa fache non. Tande. Ou tande, e, ou konnen monkonpè nou ki anba a. E parenn timoun yo. Jan Palman? Wi. Li, tande, l ap òganize yon vwayaj. L ap òganize yon vwayaj. Yon kanntè. Kanntè? Wi. Batiman an. E pa bagay kote moun yo ale, yo mouri, yo pa janm tounen an? Cheri, sa w ap di la? E moun ki ale yo, yo jwenn. M poko janm konn yon moun non k ale nan kanntè ki retounen. Ban m yon moun, ban m yon moun, m poko konn yon moun non. Tande, nou gen. Ah, cheri. Ou, egwi w la pike m wi. Eskize m. Mezanmi, egwi w la pike m. Eskize m, genlè manke touye w avan w vini. Eskize m, eskize m, eskize m. Mezanmi, egwi w la pike m. Tande non. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mezanmi. Tann, ah, monchè, w ap aji tankou timoun piti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ton kapon. Ti egwi sa k bagay lwa. Ton kapon pral pran kanntè? Mezanmi, ah, ou konnen. M ap di w, men, men, m ap pran l kanmenm. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pa di m ke w serye de sa. Pa di m ke, non, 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 non. Imajine w, timoun yo leve la, yo pral lekòl. Men, menm yon ti dejene nou pa ka fè ba yo. Bon, pye bannann yo nou fin ba yo, men kounya la se koupe pou n ta koupe tout pye bannann yo pou yo ka repouse ankò. E, ou konnen se sou sa nou viv. Pa gen lapli, pye bannann yo ki te fin bon, vòlè fin vòlè tout nèt. Ou wè sa m pote ba ou la, sèl sa m gen. M pa gen kòb, m pa gen kote. Bon, ki bò m pral prete? M pa gen kote m pral prete non. Menm kouzin nou ki rete anba a, nan bouk la, li te konn achte, e nou te konn achte kredi nan men li. Men kounye a la, nou sitèlman dwe li, nou p ap ka fè anyen. Tande, men m ap pati, e yo di bagay yo ap fèt nan 7 jou, se nan 7 jou mwen m prale. M pa konnen, èske nou, m pa konn kijan nou pral di timoun yo, men. Cheri, m konnen bagay la pa bon. W ap just kite m deyò konsa avèk timoun yo? Non, m p ap kite w deyò, m p ap kite w deyò. M p ap kite w deyò. M p ap kite w deyò. Pa kriye, pa kriye, oke? Pa kriye. Pa kriye. M konnen m p ap kite w, m konnen lavi m pral chèche yon lavi miyò. Men fò m ale wi. Fò m ale, fò m ale. Ou konnen. M ap chèche yon lavi miyò, bagay yo ap bon kanmenm. E jan misye ap di a, se yon bagay ki deja prepare de mwa e de mwa. E m potko konnen men kounya yo fè m konnen. E dènye moun y ap pran wi. Si m pa ale la, m pa bon. E dènye chans nou cheri. Èske m mèt ale? Depi kilè w konn bagay sa a? M di w ayè la. M te tande l men m potko vle di w sa non. M te vin al konfime. Pandan m sot lan bouk la, m t al anba bannann yo. E lè sa m vin tande. M konnen Yo vin di mwen, monkonpè mwen vin di mwen, ke si m pa prale pou m di li, aswè a la fò m di li. Nan 7 jou y ap pati. Men misye la, l ap ban m yon ti plas. Se monkonpè mwen. Èske n mèt ale? M ap di yo sa. Enben oke. Cheri. M ap vini, oke? Bonswa, papa. Mezanmi, pitan mwen, kijan jounen an pase? Byen wi, papa. Byen. Enben oke. Cheri, m ap vini, oke? M ap vini. Non, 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 chita, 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 pa pale. Ki bò? Non, non, non. Ou konnen fò m desann anba a. Poko, poko, poko. Tann mwen, timoun. Sa k gen? Oke. Ou pa oblije di yo sa w sot di m nan talè la. Non, cheri, yon bagay ki fèk pase la, m p ap, ki serye m pral rete esplike. Ou gentan deside, ou di konsa. Papa, sa k pase menm? Se pa anyen non, tande non. Ou konnen, papa w avèk manman w nou redi anpil. Mwen menm avèk manman nou, nou pase anpil mizè. E pa de mizè anvan n mete nou sou pye. Gade, men ou gentan ap fè senkyèm ane. Men gran frè w gentan ap fè sizyèm ane. Ou tande? Ayè la nou leve. Men gen yon seri bagay m kwè nou gen dwa konprann si m di nou. Gen yon kanntè k ap fèt. Nou konn ki sa k rele kanntè? Bagay lè moun pati n al lòt bò dlo. Gwo bato an bwa yo, papa. Gwo bato an bwa yo. Bon, gen youn k ap fèt lan bouk la. Papa w pral pati. M pral pran yon kanntè, m pral lòt bò dlo pou m al chache lavi pou nou. Oh, papa, w ap pati kite nou a manman nou sèlman? Gade pa al repete bagay konsa non nan bouk lan. Tande. M konnen ou menm. Non, non, manman, m p ap fè sa non. M konnen w wi, paske bouch ou menm nan li. Wi. Mwen menm m pa nan bagay sa. Tande. E timoun ki non, ou poko konn lavi a. Sa w wè m di pral fèt la, e li menm k ap fèt. Ok, antre non. Al chèche, retire rad sou nou. M gon ti bagay nan kwizin nan pou nou. Li pa anpil, men n a degaje nou. Enben ok manman, pa gen pwoblèm. Ok manman, mèsi wi manmi. Mèsi. Ok, pa bliye devwa nou non. Wi. Sonje sa m te pale. Ok papa. Anben ok. Wi papa. N ale wi. Ok. M renmen nou wi. M renmen w papa. M renmen w tou papa. Ok. Tande. M pral pati wi. Jodi a, batiman ap pati a 7 è. Nan yon kèlke minit la, m p ap ansanm avèk nou. Ou menm, depi kounye a kòmanse pran dwa gason w nan kay la. Ou wè ou menm, lè gran frè w pale avè w fò w tande wi. Piga w al nan valpa deyò a non. Ou tande m? Wi papa. Anben oke. Ann fè yon kout priyè ansanm non. Tande, m ta swete manman w lide nou lan priyè sa. Cheri, ann kòmanse non. Pa kriye cheri, pa kriye. Pa kriye. Bondye, m ap mande w Senyè Dye papa, voye je w sou fanmi mwen pou mwen non. Pandan m pral sou bato sa a, sou plenn lanmè sa a. Anpil kote, anpil moun ale, yo pa sòti non. O, Bondye, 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 Bondye. Mèsi anpil paske ou toujou pwoteje nou. Gad gwosè pitit mwen. Pa gen anyen ki di nou t ap rive la a non. Men Senyè Dye Papa, ou konnen lavi isi pa bon. Lan bouk la pa gen anyen ankò non. Menm yon grenn pwason pa genyen. Bondye papa, nou pral sòti. Kenbe fanmi an. Pa ba nanm mwen fòs. Pa kite chagren fini avèk li. Kite ti pitit yo pou y al lekòl, Senyè Dye. Pa kite vòlè fin fini avèk yo. Pa kite move dezi non fini avèk yo. Gade yo, Senyè Dye. Kenbe yo. Kenbe yo. Lan non Papa mwen, Jezikri, ki toujou kenbe nou, mwen priye ou. Amèn. Jan ateri nan peyi Ozetazini, sèl sa k nan tèt li, se pou jwenn yon kote, yon ti degaje, pou tout bagay yo ka amelyore pou yo. Mesye, gade yon, gade yon bèl ti lonbraj la, mesye. Bondye fè m rive sou tè a kanmenm. Monchè, Etazini sa. Monchè. E a gen koulèv la, non. M konnen lanbouk la Ayiti chaje ak koulèv. Bon, m lage kò m la. M lage kò m la pou repoze. Oh, kò a fè m mal. Tout koulèv pa ta soti pou mare m la, mesye. Mesye, moun yo pa konn ki bò m ye la, non. Jezi wa, Jezi wa, Jezi wa. M rive vre. M rive vre. Ti tonton, ti tonton, sa k pase frè m? Sa k ap fèt papa? Ou tande, m pa gen moun nan peyi a. Tande, m pa gen moun nan peyi a, m bezwen yon kote m. Tande, m pa gen kote m rete nan peyi a. Tande, m lage kounya m la, kounya yo lage m la. Oh, m konnen w menn. M pa two konnen m non. E ayisyen w ye, pran ka m non. Mesye, papa, pa anmède m tande papa. Pa voye papa, oh. Lage moun sou nan peyi a. Sa m konprann la mesye? Oh, frè, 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 frè m, kijan w ye? Bon. Monchè, depi nan wout la, la fason mwen ap vini an, m wè ou ba yon vizaj yon moun ki pèdi. M fèk desann nan peyi a la, m pa gen kote m rete non. Non pa mwen se frè pastè Laroche, legliz mwen Bèlo Inite di Nazarenyen. M pa konn peyi a. Kòman ou rele menm? Non, non m rete Jean. Monchè, m vrèman kontan rekonèt ou. Ok. Kòman m se yon pastè e Ok. legliz mwen Bèlo, m kwè. M pa gen pwoblèm non. Ou ka, m pa gen kote m rete aswè a non. Se Bondye m ap sèvi, m kwè sa pa yon pwoblèm pou mwen, m ka mete w lonje lakay mwen. Sa pa yon pwoblèm pou mwen, m kwè fanmi ap byen kontan. Mèsi anpil wi. M kwè se travay Bondye m ap fè. Oh men ok, ok. Ok, nou kapab ale, m kwè lakay mwen se devan m ye, nan yon 2 minit m ap rive lakay mwen, m kwè li pa yon pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m mèt mache fè 10 èdtan. M pa gen pwoblèm. M mèt fè 10 èdtan mache. On chalè mezanmi ki deyò sa. Mwen vle fè kòmsi se lakay la, mwen fè kòmsi se lakay la. Ou pa bezwen tire chapo sa, ou pa bezwen tire chapo, mwen tire chapo nan tèt ou. Ou kapab swiv mwen, m pral montre w madanm mwen la e. Met fè, met fè, met fè. Oh, mezanmi, kay ou bèl wi. Frè Jan, sa se mezon an, ou kapab. Mwen fè kòmsi se lakay ou, ou pa bezwen. Ok, men mèsi anpil wi. Men kòm mwen limyè alime, madanm mwen. Cheri! Oh, tanmen, mwen t ap dòmi cheri. Sa se frè Jan, m kwè m kwaze avè l sou chemen an deyò, m kwè. M ba l yon ti kote pou l manje pou laswè. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Chanm vizitè w te gentan prepare w? Chanm nan ranje deja, Se Bondye ki voye l sou mwen. Ok. Fè kòmsi w lakay ou. Oh men ok. Ebyen frè Jan, vin al nan chanm ou, tout bagay yo Ok. prepare anndan pou ou. Oh men ok. Epi twalèt, tout bagay nèt. Ok. Bon, vin aswè, frè Jan. Wi. Nan legliz kay pastè Laroche la, Jan rankontre avèk yon manm ki se kouzin li, Renèt. Vini non. Antre. Ban m montre w kay la. Oh. Mesye, gade. Kouzin, w ap viv laj wi. Sa se salon an. Oh! Vini, vini, vini. Chita la, chita la. Ann pale. Ay! Chita. E Bondye k voye w wi. Mezanmi kouzin, lontan m pa wè w wi kouzin. Mesye gade kouzin vin bèl. Cheve sa yo. E chewo, paske m sonje bay kè li sa yo, ti bagay. Oh, kouzen. Mezanmi, ah, mezanmi. Se gade yon sòl la manman w. Mezanmi, mezanmi, gade moun. Men, ou pa di m ou te mache nan legliz pastè Laroche. Si w di m sa la, m t ap gentan fè pastè Laroche mennen m ba ou wi. Dayè, se sèl mwen menm ki rete isit lan, depi lè mesye an pase, li te mouri. Ou ka rete la jiskan ou vle. So, m pral moutre w chanm ou kounya, ok? Oh, men kouzin, oh, m pa gen pwoblèm. Ok, swiv mwen, m pral moutre w chanm ou. Alright. Tankou ou menm, ou pap leve nan dòmi? Oh, kouz, granm maten sa, ou gentan leve. Gade, ou konn sa k pase? M vle w deyò lakay mwen. Oh, sa k pase w kouz? Granm maten sa ou. M ap pran lapolis pou yo vin chèche yon kote pou yo mete w. Oh, tande. Deyò! Oh, mezanmi, apa peyi isi se yon tè glise. Mezanmi, kouz sa m fè w. Oh. Ou ba moun yon kote pou l dòmi. Li pran tout jounen ap dòmi, li pa fè anyen, ou chache yon djòb pou li, men kounye a li menm ki gen plis pi gwo pozisyon nan travay, ap vin mande sa ki gen nan peyi isi. M byen kontan m mete l deyò. Renèt mete kouzen l deyò. Jan pase 3 zan nan bourike travay di pou l te kapab rantre pitit li yo. Men, madanm ni te rete toujou. Nou prèske rive papa. Wi nou prèske rive wi la. Ah timoun yo m kontan wi Bondye fè n vini nou voye ban nou isit la tande non e Fritz. Wi papa. M konnen ou menm ki pi gran siveye sè w la wi pase m pap lan kay la toutan non ok mesye m kontan wè nou pitit mwen yo ah nou prèske rive wi. Sister. Sak pase? Hey! Yè swa nou bòde man! Ou te nan bòde a hein? Ah m te la, m pat kite w wè m. Ou konnen m tap di papa m sa. Ah men, sèl ou ye. Men bòde a te bèl wi, sa w panse? Anpil, m pap ba w manti, bon dènye mizik DJ a lage ooh. Ah m ou pa menm konn danse konpa menm. Non, DJ a pat pase konpa. Sa te pase, m ou pat la? Paske mwen menm konpa m te danse Se mwen oubyen ou k pat la? Ou menm ki pat la. Poko e pa nan fèt ki te fèt kay kay Peter a? Yup. Peter e jenn òm nan ki nan kolèj la? Wi. Ah ok. Ou vini an reta, se sak fè sa paske lè n kòmanse an konpa nou kòmanse. Ah ok ok. Ah m te rive yon ti jan an reta vrèman. Antoulèka, nou pa nou di nou bon ti pase lòt bò a. Sister? Fò m danse, m di nou bon ti pase pandan m ap danse a. Sister, ou konnen m jalou? An m fè pou ou. Lè w gen mennaj. E ou konnen papa m jalou tou? Ou gen dwa pou w gen mennaj, mwen lè m gen mennaj. Antouka, pa kite papa m konn bagay sa a non. Ou menm ki pral di sa, si w pa di sa, kòman l ap fè konnen? An, ou panse m p ap di l sa? Al di l sa. L ap ba w sirèt. Si papa m konn bagay sa a, l ap koupe tèt ou, ou konn sa. Mezanmi! Men m panse m t ap dòmi deyò. M panse m t ap dòmi deyò. E pa de chak lè m sot m ap dòmi la, m pa ka dòmi, m ap plede leve, m leve vin gade ki bò nou ye, pandansetan. Men a ki lè n antre menm? A 2 zè di maten wi papa. 2 zè di maten. Ah 2 zè di maten. 2 zè di maten. Ah se ta. Kounya la, si yon machin te frape nou lan lari a la, nou pa di nou sòti? Papa, e ti moun piti nou ye papa pou machin kraze nou an. Ki laj ou? Epi tou nou nan kolèj nou fin granmoun. 2 zè di maten. Nan ki laj ou? Se anba kay Brezi a. M peye chak mwa. M peye dlo, m peye kouran. Menm tele n ap gade, lè n ap gad tele, nou wè gwo televizyon. Nou konn kijan yo fè la? N ap konn yon lè kanmenm. N ap konn yon lè kanmenm. Epi papa, nou gen laj, nou majè. Ou pa gen dwa di nou a ki lè pou nou antre non. Laj ou majè. Ou gen laj ou majè. Nou poko konn peyi isit non. M gen gwo 23 zan sou tèt mwen. Nou poko konn peyi isit. M gen 25 an. M panse nou ka antre a lè nou vle papa. 25 an. Se vre nou lakay ou men nou ka antre a lè nou vle. Depi w kay paran w, ou toujou panse l ka pran nenpòt kilè. Anba kay mwen an. Ah men nou ka sòti tou wi. Nou ka sòti tou wi papa. Ou ka sòti. An nou pa sòti deja? Nou pa sòti deja? Ah men mete rad nou yo deyò. Nou pa sòti deja? Men timoun, lè m te panse m te kite, m te pran nou m sot Ayiti ansanm avèk nou. M pale ansanm avèk nou. Anvan m vin bò isi a la, m pale ansanm avèk nou. Mezanmi, nou gen yon ti san sanwont tou wi. M regrèt, m regrèt amò ke m te depanse kòb, ti kòb m te ka dwa voye Ayiti, ba manman nou, m te vin mennen nou isi. Bann salopri. Mwen vin fè bri nan tèt moun. Mwen, m ap rele polis. M ap rele polis. M ap di misye bat mwen. Sister, m pa fin kwè se yon bon ide non. Li anmède nou se vre men m pa fin kwè se yon bon ide. Oh, rete, rete. What I'm do wrong? What I'm do wrong? What do you say? He's Haitian. What I'm do wrong? He is asking if. Ou pale kreyòl tonton? Yeah, Ayisyen ou ye? Wi. Men ok, men Ayisyen, ou mèt pale. Sa k genyen? Tann yon ti moman. May we come in? Èske m kapab antre? Oh, oh, lakay mwen an, m rantre, m pa konn kisa k genyen. We received a phone call saying that there was some type of commotion going on. Nou te resevwa yon apèl epi yo te di nou ke gon bagay k ap pase la anndan kay la, so nou vini, nou vin gade sa. Gon bagay? Yeah, gon bagay anndan kay la, gon apèl ki fèt anndan kay la la. Anndan kay la, ki yon apèl ki te fèt? Wi, se adrès sa menm yo swiv nou. Adrès pa m nan, ou genlè twonpe adrès pase m. Sir, èske nou kapab antre? Ah wi, wi, ou ka antre. Ou ka antre, wi. He's just talking crazy, man. I just told him, he said we can go. Ok. Men, e, ok, ban m rele, gen lè timoun yo gen dwa t ap jwe nan telefòn yo, epi yo fè yon move bagay. E, timoun yo! He's calling his children. He said that they might be on the phone. E fèmen tele a, vin, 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 vin bò isi a. Men ann ale non. So which one of you guys called? I was the one calling. So what exactly is the problem? My dad keep beating us. He slapped me for no reason. This is abusing. Yes. I can't take it no more. I heard beat, beat. Yes, Daddy. You beat us every day. Tifi a di konsa w bat li chak jou. Me? Wi. I'm beat her. Ou kale l. Kale! Oh, mwen te konte. Bese vwa, bese vwa, bese vwa. M pa pale fò non, ofisye. He beat on them, so we have to take them away. Sir, you're under arrest for assault and battery. Papa, men men beat. Oh. Ou anba arestasyon, e tout sa w di, nou ka itilize l kont ou nan tribinal, e si w pa ka pran yon avoka, n ap ba ou youn, ok? Mezanmi, men kisa m fè? Mesye, m fin pale. And you guys won't have to worry about him anymore. We'll take him to jail. Let's go. Let's go, officer. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen. Malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans. Frè Jean, kòman bagay yo ye pou mòn nan, frè? Oh, mande, gad ki bò m ye, w ap mande m ki jan bagay yo ye. Mezanmi, Ah, yo pa bon menm non. Tout yè swa, m met jenou maten m ap lapriyè pou mwen si w te kapab jwenn liberasyon an, frè m. Wi, wi. Ah, m nan lapriyè tou, wi. Bondye m lan fò, Bondye m lan fò. L ap fè yon bagay pou mwen kanmenm. Frè Jean, pa fatige w. Bondye konn fè tout bagay, menm jan. Ok. Menm jan yè swa m t ap pale avèk madanm mwen, gen yon pakèt dosye m kòmanse regle tou. M gentan apwentman avèk avoka pou mwen si m kapab jwenn liberasyon tou. M kwè pa twò lontan tou, m kwè tout bagay ap mache tou. Tout bagay ap byen mache. Pastè, ou pa konn ki benediksyon ou ye pou mwen non. M pa konn ki benediksyon w ye pou mwen. Se travay, se travay Bondye k ap fèt. M kwè Bondye gentan peye nou pou sa k ap fèt la. Men, jan m ap di w la, pa gen bon nouvèl menm. Oh, ki nouvèl, ki nouvèl? Pa gen bon nouvèl menm. Sa vle di timoun yo lage nan lari. Oh, Monchè, bagay yo pa bon menm pou fanmi an. Oh, Bondye, oh, Bondye. Monchè, jan m di w la, m ap fè tout mwayen posib pou m wè si m te kapab regle bagay yo. Sa vle di m gen randevou avèk avoka nan semèn nan. M kwè pa twò lontan w ap jwenn liberasyon. Timoun yo nan lari, ou di m. This time is over. Enben, kòm chèf la di nou, m pa rete non, m ap separe avè w. Mwen, m ap toujou rete nan lapriyè. M kontan, wi. Epi tou, m ap fè tout mwayen posib pou m wè si m kapab jwenn avoka, pou m wè si bagay yo kapab regle. Ok, ok. Kenbe frè m, frè pa m, ou pa la pou lontan. Ok, frè pa m. Mèsi anpil, wi, mèsi anpil. Ok, ke Bondye beni w, frè m. Ok, alright. Bondye papa, m konnen lòm kreye a limaj ou. E nou pa fèt pou n te fè moun mal. Bondye, m ap mande w, sekoure timoun yo pou mwen non. Salut mademoiselle. Salut mesye. Oh. Gade yon sanble ak pitit mwen. Oh, kot mesye sa soti? Se mande m ap mande, ou genlè pa wè. Non, e, non m se Jean, m fèk lage nan prizon la, e m sanble yon pitit mwen anpil. An bon twonpe w mesye, se pa pitit ou. Oh, anben, m pa gen anyen nan pòch mwen non, ase konn fèk lage, m te gen yon ti change sou mwen la, ban m lage l ba ou non. Mèsi wi, mèsi bokou. Ok, ou anfòm? Wi, mèsi. Sanble a pitit mwen anpil wi. Mèsi e mèsi. Ok. Oh, sa se pa foto papa m manman m Fritz? Mesye sa genlè se papa m ki lage nan prizon an vre. Mesye! Bon m al moutre Fritz. Kounya Fritz, kòm nou konnen e papa nou, ann al kote l pou nou mande l padon, nou konnen nou gen nou fè tò. Sa w panse? Joane, m pa kwè s on bon ide. Men, nou pa sipoze rele polis pou li non lè w gade. Pou jan papa m redi, li mennen nou isit. E ou vle fè m rele polis la? M pa vle rele non. Joane, ou konn sa k pase? Nou gentan gen kont tan nou n ap viv nan lari a, n ap ret nan lari a. E dayè, pou kantite ane nou fè papa m pase nan prizon, li p ap janm padone nou. Pa met nan tèt ou l pral tande nou. Depi tann m nan lari a, se pi mal m ap vin pi mal wi Fritz. Kounya la a, m te konn manje lontan, men kounya menm manje m pa jwenn pou m manje non. N ap reziye nou paske nou te met papa nou nan prizon. E m pa kwè l ap janm, l ap janm, janm aksepte padone nou sa nou te fè l la. Sa pa Joana Fritz? Oh, Joana, hey, ki bò n prale? Nou pa bezwen kouri, chita non. Papa. Apa nou wè m n ap kouri? M pa papa nou ankò? Sa m genyen? Papa. Oh, oh, Joana, se ou menm m te wè k t ap mande a. Joana. M kwaze avè w pi devan la. Bò kote li gen yon chèl pi devan an. M te kwaze avè w, men Joane se ou menm. M te di se ou menm. Fritz. Oh! Fritz, nou genlè, yo gen, nou genlè pa manje. M pran nouvèl pastè Lawòch di m konsa nou nan lari. M ap chèche nou lontan wi. Antoulèka, ou wè tout tan sa m fè m pase nan prizon an, sa pa fè m rayi nou. Antoulèka, sa ban m tan pou m panse ansanm avèk nou, kisa m ta sipoze fè. Men, m toujou, nou toujou lan kè mwen, m toujou ap priye pou nou, pou Bondye pwoteje nou. Bon, m swete yon gran mèsi avèk Granmèt la, paske li pwoteje nou. Gade nou lan lari a, men ou pa gen yon pye kase, ou pa gen yon tèt kase, yo pa ba w yon grenn bal. Ti pitit mwen, vin non. Vin jwenn papa nou. Vin jwenn papa nou non. Vin jwenn papa nou. Ah, m te di nou m gen yon sipriz pou nou. Men sipriz la. Oh, papa! Mezanmi! Istwa sa montre ke kòman lanmou yon papa ye pou tout fanmi an. Lanmou li osi gran pou l kapab reyini fanmi an e kenbe l fèm. Se pa sèl manman ki fè pou pitit, men papa yo kontribiye tou. Nou sot wè yon bèl istwa, m swete ke tout papa yo renmen l e enjoy sa. Ok, mesye dam, lè m rive, m ale. Eseye pase egwi a mwen. Are you filming me? Yeah. Ou te di m te. Non, eseye pase egwi a. Tu pourrais me dire. Fini avèk yo. Gade yo Senyè Dye. Kenbe yo. Kenbe yo. Bondye papa. Tande, ou pale twòp. Ou gen dwa pou pou gade le silans, nenpòt sa w di, n ap itilize l kont ou nan jijman. And does he have any family that we can contact? I don't know. I need you to guys do something. Because I can't take it anymore. Hey, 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 sir, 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 sir. I can't take it anymore. Poko, poko. Timoun yo di konsa ke ou bat li. Wi, m tande mo beat, beat. Yeah, ou bat yo. Me, I'm beat her. Ou bat yo, pale kreyòl. Ou bat yo. Timoun yo di konsa ou bat yo, men l ap kriye, gade mak sou po l, li di konsa ou bat yo. And he slapped me. Mwen menm, mwen menm. Oh, ou ba l kalòt tou? Kalòt. Oh, mon frè, mezanmi. Konbyen? Mande Bondye padon non. Eh, bese vwa. Bese vwa. Bese vwa, bese vwa. Ofisye, m pa pale. Bese vwa. Bese vwa. Ah, monchè, ou pa gen dwa pale. Ou pa gen dwa pale. Tankou yon defo l bon. Ouais. Ou ap di, ou ap di, oh, cheri a, mwen te, ou potko dòmi? Anchanta. Anpil moun ale, yo pa sòti non. Bondye papa, m ap mande w. Flash la bay bay. E pa flash, e pa foto n ap fè, ou pa bezwen montre l. Eseye filme epi regade l pou wè. Ok. Mi Jiji, men bagay n ap bezwen yo tande Mi Jiji. Ou mwen ka mande sa, ou mwen mande sa. La di m ka. Mwen ka mande sa, W ap di m, oh frè Jean ki non ye? That thing is cool. N ap salye pastè Laroche. Pa pastè non papa. Pastè Laroche pral pran sa bon. Apre sa, si prizonye sa pral sot nan prizon sa l benyen w a baton men. Ok, mesye. Aksyon. Aksyon. Koupe. Kat. Pa kouto a non. M ap tcheke w. Balèn, alimèt, plak a taks. Elle ne joue pas, non? Ki? Miss Gigi? Miss Gigi. Fabulous, wi, frè. W ap di Miss Gigi ankò, e Fabulous pou rele l, wi. Oubyen w rele l pèfeksyonis. Fabulous, wi. La dife nan men l, l ap di m fè espè. Non, non. Ou tann lè m retire zam nan, monchè. Apre talè, jis ap ba w flash. Sa e foto l ye. Non, non, ban m sentiwon w. Stunning. You're blaming a Haitian.